travay la. Gade bèl tout bèl kay sa yo mesye. Bon, m rive lakay la la, m vin fè sa Jeni a fè. Sa Jeni sa fè la? Depi 7 è l ap kawase la. Se Jeni ap ban m bon sèvis la mesye. Jeni ap ban m bon sèvis. Gade kay sa yo gentan ban m bon sèvis. Kay sa ankò m aji vin anba l. Kay sa, kounye a apatman sa anlè m pral met sou, m ka wè kijan fanmi m yo Ayiti, lè yo vin ban m dousè. Se malvaz wi, mesye k ap byen pase nan Sendomeng kounye a. Se malvaz wi. Mwen menm depi Ayiti tou m konn ap byen pase. Bon, m pral goute anlè a la. Kay sa mesye. Se lè w milyonè fò w gad ti bèkàn m ap vire kounye a. Machin nan lakay, m ap pran van. M ap fè espò, m ka pran bon kolèt. Ay, ban m poze w la. Ay, ret la. M pral gad sa yo fè anlè a talè. M pa met kle sou. Kèt mesye, sa Jeni ap fè nan kay sa la, Jeni ap ban m bon sèvis la. Gad sa l ap fè la, ban m bon sèvis la. Kèt. On va gade sa l ap fè anndan la. Mesye, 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 gad yon bèkàn. Sa te mèt bèkàn sa? Kay sa yo depi Malvadous fin travay la, mayèt la pa travay, Malvadous pa vin la mesye. Mesye, mesye, ale bèkàn nan, konbyen bèkàn sa ye? W ap pale fò non. Sa pa fè. M pa konn kondi. Nèg la yon bèkàn nan, yo yon bèkàn yo kanpe, sa m ap fè? M ap pouse l devan. Non, m ap pouse. Mesye, sa mesye, la, pa ka pa deplase. Kòman sa di? Chet! Kounye a m pral lakay mwen la, kay sa wi. M pral lakay mwen la. Se Ejenia, Ejenia ban m bon travay, ban m bon sèvis. Ejenia ban m bon sèvis, bon sèvis. Sa m fè m pral lakay mwen. Lè w gon enjenyè k ap ba w bon sèvis konsa, k ap ba w bon travay. Kèt mesye! Kote bèkàn nan mesye? Men kay la, kiyès ki te antre bèkàn nan la? Bon kounye a m ap verifye kay la yo la mesye se. Te gon vòlè t ap verifye m la. M al gade. Kèt men! Nan pawòl gen vòlè mesye, nan pawòl gen vòlè wi. Kounye a m kite bèkàn nan la mesye. Se te machin mwen, mwen tou konnen bèkàn nan pa, depi li pa fonksyone bagay sa mesye. Se fò m ta rele wi, m ta bay plak bèkàn nan men. Kèt mesye, kèt! Bèkàn pou fanm mesye, bèkàn m ap chèche wi men. 2500 dola ameriken m achte bèkàn sa, tankou si te nan peyi lòt bò, epi se ta 2500 dola ameriken ba l anpil kòb. Kèt mesye, kèt menn! Bon, bagay sa m pa jwenn yo la, bagay sa m pa jwenn yo la, se yon moun fout pran bèkàn nan. Ok, pa sa m pral fè. Kay sa yo m te di m ap kontinye mete apatman sa m te mete otèl la. M pral rele papa m Ayiti. M pral rele papa m Ayiti pou l ka al bay moun yo mwen. Pou m ka plis kontinye fè apatman. Gade tout peyi sa nèt. M ap fè bèl, m ap fè 6 etaj, 6 plant, 6 plant. M ap fè yo pike. M ap fè yo respekte Ayisyen. M ap fè yo konn sa k rele Ayisyen. Ti bèkàn met la, pa gen pwoblèm, m ap toujou gen bèkàn. Moun nan ap toujou ret lanmò. Pa gen cho, pa gen pwoblèm. Y ap konn kiyès ki rele Malvadous la. Mwen menm, pandan yo tande gade. Yo ap wè kay la, gen yon sèl kote, gen plizyè kay, yo wè ki nan sa mwen, m pral fè kwit anndan, pa gen cho, pa gen pwoblèm pou sa. Bèkàn nan m ap toujou gen.